Ti bòt yo jodi a la. M fout si tèlman santi ke m si tèlman m gon bagay m pral di la. Ban m grate kò m anvan pou m di bagay la. Lè m ap di bagay God have mercy upon us. M ap poze tèt mwen kesyon. Bondye kreye sa yo rele kabrit. Kabrit pa gen okenn foli. Mal kabrit la pa gen foli demwazèl. Femèl kabrit la pa fout gen foli jèn jan, mèdedmi. Demwazèl poul la pa gen foli jèn jan. Mal bèf la pa fout gen foli. Pa gen foli demwazèl. Epi tou ankò, tout bèt yo, menm koulèv la wi, li pa gen foli, mal koulèv la pa gen foli demwazèl. Bon mezanmi, kounya la pou mwen ko, se lòm Bondye kreye avèk limaj li, pou l kreye avèk imaj li, kounya la pou mwen se lòm ki ranje kò li pou l gen foli. Tankou gason an gen foli demwazèl. Kyèt! Sa fèk vini. Sa fèk vini. Gen foli demwazèl li. Epi, fi a menm menm gen foli flannè. On moun Bondye fè avèk imaj li, fè l byen a imaj li wi. Antoulèka Jezi, bagay yo pa tèlman bon menm. Kounye a pou fon moun, pou moun gen foli jènjan. Pou lòm gen foli. Kounye a Bondye fè yo avèk yon koulè, yo fout pran koulè a yo chanje li. Bondye fè yo avèk yon ti pati, yo koupe ti pati a yon konprime, yo fout met konprime a ladan l. Bondye fè yo ankò avèk yon konprime, yo retire konprime a, yo mete konprime. Ou wè bagay sa? Se yon bagay ke ki bay dandi. Antoulèka Jezi, m konnen tout moun ki fè bagay sa yo, si yo ta gen malè, yo pa gentan konvèti anvan ke yo mouri, yo tou pèdi. Mwen lè sa a menm, m ap si tèlman. Yo ap rele m, y ap di m, Frano, God have mercy upon us. Se jèn jan n t ap fè sou latè a, se demwazèl nou t ap fè sou latè a. Pa rele m, mèt.